mes amours, salut chers fans. Guys, nou ka wè m avèk menm rad lan, chita menm kote an. Se paske mwen deside filme 2 videyo pou nou nan menm jou an. So mes amours, videyo sa a, m gen yon de ki pase nan tèt mwen pou m pataje avèk nou 10 youtubè ayisyen ke m renmen, ke m gade anpil, e m ka fon ti pale, fon kout, on kout pale sou yo chak nan videyo an. So mes amours, m ap kite nou enjoy intro m nan pou nou ka tounen back pou videyo a. Ok mes amours, premye youtubè ke mwen renmen, se te premye couple ke mwen apresye anpil, m te konn pran le soin, m gade yo, se te Katy and Widy. M renmen Katy anpil, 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 m renmen wè l, m renmen jan l pale, anfen m renmen Katy ki kounya vin 2 chanèl diferan, ki vin Lavi Katy, ki vin Kaïssa de Widy. M still gade yo, m still renmen tou lè 2, but m renmen yo, m renmen yo, m te renmen yo an kou, m renmen yo solo, m renmen gade yo, m renmen gade yo anpil, m renmen Katy. Se premye youtuber mwen renmen nan YouTube lan. Ok mes amours, dezyèm youtuber mwen renmen ankò sou YouTube se yon lòt koup ankò, se Fhaen Family Squad. M renmen moun sa yo anpil, m renmen Fhaen, m renmen Haen, m renmen baby Fhaen, m renmen gade yo, se yon plezi pou mwen pou m chita, m ap gade yo, yo pote anpil bèl videyo pou nou. Yo travay anpil pou nou, yo pote anpil bèl konsèy. So, m renmen koup sa, m renmen yo, m renmen gade yo. Se 2 bèl jèn ki ap evolye sou YouTube la. M renmen, m renmen wè yo anpil, anpil, anpil. Ok, twazyèm YouTuber ke mwen renmen sou YouTube la, se Eliante Matelier. M renmen Eliante, m renmen gade Eliante. M renmen l pou moun li ye an. M renmen l pou tanperaman l. M renmen l pou fason li viv avèk fanmi l yo, fason li konprann moun, fason li renmen tout moun. M renmen l paske m renmen l pou moun li ye a. M pa la pou m jije pèsonn, m pa la pou m gade vi prive pyès moun. M just renmen moun nan pou moun li ye an. I love Eliante. M renmen Eliante, m renmen gade l tou. Ok mes amours, katriyèm moun mwen renmen sou YouTube lan se Princess Liline oh my God m ta renmen yon jou pou m rankontra Princess Liline m renmen Princess Liline anpil anpil m renmen Princess Liline m renmen l m renmen l m pa konn poukisa m renmen l men m just santi sanm al avèl depi l lage yon video m pap pran yon segond pou m monte pou m gade l m just pa ka konprann poukisa m pa janm premyè. But m renmen Princess Liline, m renmen l pou moun li a, paske li pa yon moun ki fème, li se yon moun ki kare. L ap fè sa l ap fè a, l ap di w sa l ap di w lan, li se yon moun ki, li pa fake avèk pyès moun. M just renmen Princess Liline, m renmen w. Si w ap gade video sa, I love you my love. N ap kontinye, m te di nou 10. Senkyèm moun mwen renmen ankò, se yon koup ankò, se Kat and Jay. M renmen Kat and Jay, kounye a yo gen yon bèl ti bebe sou chanèl yo a. M renmen yo, m renmen koup sa, m renmen jan yo viv, m renmen yo anpil tou. Kat and Jay, m renmen gade yo. Se senkyèm koup ke m gade sou YouTube la. Sizyèm koup la ke m renmen tou, m gade videyo yo anpil tou, se Reina and Mackendy. M renmen Princess Liline, m renmen Reina tou, se yon bèl fanmi. M gade Reina and Mackendy tou. Yo pote bèl videyo pou nou, yo travay anpil pou nou, yo apèn rive a 100K. M te kontan anpil pou yo paske yo travay anpil, yo pote bèl, bèl, bèl videyo pou nou. Se yon trè bèl koup k ap evolye nan kominote an. So, m just renmen yo tou. M soti sizyèm. Sètyèm moun mwen renmen ankò, Sandrias Family. M renmen gade Sandrias Family. M renmen pou fason l zuzu. M renmen l pou fason l pale byen. Li se yon bèl dam. M renmen l. M renmen gade videyo l yo. M renmen timoun li yo. Anfen, li se setyèm moun ke m renmen gade sou YouTube lan. So, I love you mi amor. Mes amours, uityèm chanèl ke m renmen gade, li pa yon chanèl ayisyen, moun sa yo, yo se afriken, li se Team DL, m pa konnen si gen nan nou ki konn gade chanèl yo tou, Mwen renmen gade channel yo a tou, li se Team DL. Se des Africains. Mwen renmen gade channel yo a, mwen renmen yo tou. So yo se uityèm channel ke m gade sou YouTube la. Yèm channel ke mwen renmen gade ankò, li se yon lòt bèl dam. Li rele Penola, li se yon Afrikèn tou. Li se nevyèm channel ke mwen renmen gade sou YouTube lan tou. M vrèman, m renmen nasyon sa anpil. M renmen gade yo, but se de channel sa yo m plis gade, Team DL avèk Penola Larson. Mwen renmen gade l tou, so li se nevyèm channel ke m renmen gade sou YouTube la. M renmen wè fanmi l, m renmen wè manman l, m renmen wè alèz ki gen ant li menm avèk manman l. Se yon bèl bagay lè w wè jèn fi alèz avèk manman yo konsa, m renmen gade l. Si w pa konn gade l, m envite w al gade l. Channel lan rele Larson Penola, li se yon bèl channel. Li pote anpil bèl videyo, li se yon bèl dam. Anfen, mwen renmen gade videyo l yo. Amour, dizyèm e dènye channel mwen renmen gade sou YouTube lan li se DS Familia e poukò pa. M fè videyo m yo, m gade yo tou. Chak videyo m fin poste, m chita m regade yo. Mwen renmen gade tèt mwen pou m ka pote koreksyon sou lòt videyo m ap pote pou nou. M renmen gade tèt mwen pou m wè ki erè m te fè pou m pa repete l. M renmen gade tèt mwen pou m ka wè kòman videyo an sòti, kijan pou m fè l sòti yon pwochèn fwa. M pa konnen èske tout moun ki fè videyo YouTube konsa, men mwen menm depi m fin sòti yon videyo, m toujou chita m pran le swen pou m tande l, pou m gade l, pou m wè tout sa k te bon ladan l, tout sa k te mal ladan l. So se dizyèm channel ke m gade sou YouTube lan, li se DS Familia. Si w poko al abone avèk yo, al abone avè l, se yon jèn demwazèl ki vle evolye nan YouTube lan, li gen anpil bèl videyo sou channel lan, al abone avè l, li se DS Familia, li ap trè kontan pou rejwenn li nan team nan. So guys, se la ke m ap mete yon fen avèk bèl ti videyo sa. Si w te enjoy li, pa bliye tag moun sa yo anba l. Fè yo konnen ke yo se channel ke m plis gade nan YouTube lan. Fè yo konnen ke yo se moun ke m plis renmen nan YouTube lan. Tag yo anba videyo m nan pou yo ka vin gade l, pou yo ka wè love ke m pataje ansanm avèk yo. Pa bliye abone, like, share, kite yon nice kòmantè pou mwen. N ap wè nan yon lòt fwa, nan yon lòt pi bèl videyo. Bye, à la prochaine.